Chèf bandi Dèlma 95 lan, yon ansyen polisye, pou sèten ki se bandi, pou anpil lòt ki se yon bon sitwayen, li fè anpil revelasyon la nan yon entèvyou ke l t ap akòde ak yon jounalis. Ou menm pou kont ou, m pral kite w tande e silvouplè pa bwè dlo glase, Ti Grèg la konfime gen anpil polisye k ap pran moun, al mande yo milyon, al mande fanmi yo milyon ke yo pa t janm panse posede. Èske w tande de pawòl? Pa bliye, m ap pale la a de yon ansyen polisye. Byen ke a l'instar de Barbecue, pa konn gen ansyen polisye, pa konn gen ansyen doktè tou. Ou pral tande ki revelasyon chèf bandi pou sèten, yon bon sitwayen pou sèten dotr, revelasyon ke l fè nan entèvyou sa. Pou anpil moun, se gras ak Ti Grèg ki fè ke Petyonvil pa anvayi ak tinedjè pou vin fouye moun, fè yon seri de zak malonèt menm jan sa li ye anpil kote nan lakou larepiblik. Si w ta pral bwè dlo glase, fon chita, pran san w, tande kisa ak zòrèy w, m pap di w anyen, Ti Grèg, li konfime, k ap pase nan lakou peyi Dayiti, ou menm petèt, ou te nan konn panse avè yo. Men, yo tèlman dwòl, ou pa t ap kwè ke yo egziste vrèman. Ann tande Ti Grèg, chèf bandi pou sèten, men tou yon bon sitwayen pou lòt, k ap domine Petyonvil, men k baze pli presizeman nan Dèlma 95. M pa fonksyone li. Ok. Se kote ki gen lòd ak prensip m fonksyone. Dayè m se yon nèg ki gen lòd, prensip, disiplin, sajès, amou pou moun. Dayè mwen menm pou mwen, san moun, m pa ka egziste paske m renmen tout moun nèt an jeneral. Ok. Bon, e sa vle di Grèg m ap pale avè l la, se yon nèg ki sikile alèz, san pwoblèm, li regle biznis li, li vire, li regle tout biznis li, san pwoblèm. Donk, m pa kwè gen yon kote m pa ale non. Sèl kote ki gen move moun yo sèlman, apre sa si m gen pou m al regle aktivite m, pou m al chanje chèk mwen, bagay mwen, m toujou fè yo. Dayè m fonksyone ni sou machin ni sou moto, m gen tout bagay mwen menm. Wi. M al tout kote m vle paske m se yon Ayisyen natif natal e mwen menm lapolis an swa pa ka oze janm di l men nan kisa m te ye k pa bon. Jamè. Moun ap kritike m, y ap di bagay, bandi mouri, bandi sesi, bandi sela, men kounye a èske a bib nan men yo? Èske levanjil y ap preche? E la, la grande question c'est ça. Ok. Kòman w wè. M preche levanjil non. Grèg, kòman w wè, e, nòmalman m pa ta sipoze poze kesyon sa non, piske tout moun ap tande, nou sou eksperimante. Zafè peyi sa anvayi a kidnaping, anvayi a kidnaping. Èske bagay sa atire atansyon w? Li atire atansyon w? Sa w di tèt ou? Ou dakò ban yon ti opinyon sou sa? Donk, m ap ba w yon ti anekdòt de istwa bagay sa. Mwen, daprè kalkil, daprè analiz mwen, kidnaping nan, li sou tout fòm e tout moun, tout moun ladan l. Non, m pa ladan non, Grèg. Fò m pale kreyòl. Non, tout moun ladan l. Sa vle di, si m pa di w, si m pa endekse w menm, men tout tandans ladan l. Oh, tandans, ok. Wè. Premyè tandans m ka di w k ladan l, pami lakèl j'en fais partie. E polisye ladan l. Kisa? Repete mwen. Polisye nan kidnaping tou? Wi. Oh oh! Polisye k fè pi fò kidnaping. Oh oh! Polisye k pa polisye. Polisye k ap fè sanblan yo polisye, ki pa gen diyite, ki pa gen onètete. Oh oh! Yo bliye si anndan akademi yo te montre yo fòk yo gen onètete, fò yo entèg. Konprann? Yo bliye tout sa yo. Wi, chaje polisye la nan kidnaping. Enhen! Sa vle di Grèg, sa vle di Grèg, jan w ap pale la, si lapolis la te ba w pouvwa kòm polisye pou w mete yon inite an plas ki t ap reflechi sou kesyon kidnaping, chèche polisye, sa vle di ou t ap jwenn polisye wi ki nan kidnaping. DG, m pa ka ba w manti menn. yon pakèt enfòmasyon, menm lè mwen menm m se yon nèg ki toujou ret lakay mwen m pa sòti, men m t ap di lapolis m dezole paske m pèdi twòp pwomosyon m, twòp zanmi m anndan lapolis. Mwen m pa gen kouraj pou m fè lapolis ankò. Men se sèl sa m t ap mwen m t ap reponn. Paske gen zanmi m, egzanp Casanova, Richie, a gon miltitid nèg m pèdi ki rann mwen tris. Dèfwa m konn santi m rayi tèt mwen. M konn santi m regrèt m te nan lapolis. Epi moun yo pa menm konn enpòtans ou. Bon mwen yon tip de polisye tankou m. M pa kwè lapolis gen kòb pou l ta peye m non. Mwen menm m pran yon komin, m mete l sou do m, mwen di bon, je dirige cette commune. Mwen m di l mwen menm a bouch mwen. E m pwouve travay mwen ladan l. E kounye a, tout moun ou tande k ap fè bèk fè, k ap fè bagay, bon, èske yo ka pwouve m yon bagay mal m te fè? Non m pa janm site nan anyen. M pa janm nan anyen dwòl. Mwen mwen di w sa, nan fanmi m sòti a, m p ap fouti ka nan bagay dwòl a moun. Ou konprann? Nous sommes les Jules Mé. Greg, e m p ap kite w ale, bon, ou ban m pami tandans yo, lapolis ladan, men pou n kalme bagay la nèt. Non, sa m di w la klè. Men ban m yon dezyèm non, men ban m yon dezyèm non, ban m yon dezyèm tandans, paske m pa vle rete ak lapolis lan sèlman. Tandans sektè opozisyon se youn nan pyès, se youn nan pyès, kijan m te ka di, pyès metrès ki te ka genyen anndan kidnapin. Wi, opozisyon, tande m, depi peyi a pa stab, e lè yo deja konnen yo pa ka pran pouvwa atravè lèzeleksyon, yo deja konn sa, kounye a, yo ap simen latwoublaj pou prezidan ka enstab, epi kounye a pou Nasyonzini ka di, monchè, entèl, ou p ap dirije, ou p ap sesi, ou p ap sela, ou retire kò w. Se sa l ye. Tout sa w wè k ap fèt la yo la, li pa gen lòt rapò avèk ke opozisyon. Opozisyon k ap fè tout sa w wè k ap fèt yo la. E yo gen polisye k avè yo tou. Yo gen polisye chimè k avè yo k ap fè tout sa w wè yo. Yo nan tout bagay sa yo. Mwen menm, on appelle un chien un chien, un chat un chat, un loup un loup. Sa vle di mwen menm m pa janm m pa janm nan pè pou m di sa m konnen. Paske mwen menm mwen m pa kwè nan bay manti. Polisye se prensipal moun ki responsab kidnapin k ap fèt anndan peyi sa la. Tèt chaje, tèt chaje. Non m klè, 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 klè. Polisye. Bon. Tande m chèf. Polisye an afè avèk tout, tande m. Yo detache ak tout gwo chèf, tout minis, tout bagay. Y ap kite zam nan men yo. Nèg ki sekirite lan palman, zam ap dòmi nan men yo. Bon ou panse peyi sa ka janm bon la kounye a? Eben, dènye kesyon m ta pral poze w la, se di m pral di w, bon, kòm ou di ou pa nan politik, men sa w wè de avni peyi sa? Paske gon pakèt moun k ap tande w la. Kisa w. Okipasyon dwat. Kisa? M pa kwè okenn moun ka ranje peyi Dayiti. Prezidan Jovenel ap detire avèk nèg yo, men li pa, m pa kwè. Pou mwen menm m pa kwè. Li detire anpil vre, men li p ap bon non. Okipasyon, remèt pou yo remèt peyi a. Tande, bon, kijan w pral demantle? Tande, mwen menm m fè katran ap travay Pòtay Leyogàn. Katran, m fè dezan ap batay Anèl. Anèl tire sou yon teryòs. Nou de ki te ladan l, mwen e ma responsab komisarya. Nan yon patwouy devan Bisantnè a. Bon, kounye a la, mwen pou zam mwen nan men nèg sa yo. Gen moun ki ka al pran zam sa yo nan men yo? Pa ki mwayen, pa ki fason. Ban m tou di moun yo, ban m tou di moun yo pandan w di sa, aprè m fin pale avèk Greg, yo mèt ret branche toujou, paske m pral fè yon analiz la, nèg yo gen de kòmand ke yo fè, m pral fè yo tande e nèg yo k ap planifye tout bagay, e ou mèt kontinye, moun yo mèt ret branche. Wè, ou mèt kontinye. Men ou gen yon nimewo, Dòk? Ou gon nimewo pou ba moun yo? Non, m pral pran, m pral pran. Èske se moun? Non, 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 sa se aprè, e sa se nan zòn e Vilaj de Dye m ap desann nan Gran Ravin, men pandan w pale de sa. Men m pral pran de twa apèl tou wi la, paske fò m gade nan zòn nan tou, reyaksyon moun yo, aprè yo fin tande w la, sitou moun nan Petyonvil. E m pral gade m wè si tout sa w di la yo, e kòman yo wè yo tou, m ap pran de twa apèl. E m kap, bon, bon mwen, m gen lòt nimewo la, pandan w sou nimewo sa, m pral gade, m pral gade e sa k posib. E men nou pral fini entèvyou an, wi. E fin di sa w t ap di a non. Donk ou di se okipasyon, ou pa wè kòman yo pral demantle nèg la avèk pil gwo zam yo, ou pa wè. M pa wè menm. Anndan geto gen zam, tande. E bakòp Pòtay Leyogàn, e li menm ki konn fè relèv pou Gran Ravin. Sa vle di, si m fin fè night, m fè night, m kòmanse a 5 è aprè midi, m fini a 8 è nan demen maten. Men kounye a, lè polisye ki pral travay anlè Gran Ravin yo vini, se bakòp Pòtay Leyogàn nan ki mennen yo anlè Gran Ravin. Mwen m konn mennen nèg yo anlè a, m konn jwenn nèg yo ak gwo manch long sou janm yo, men m pa ka fè anyen. M an inifòm wi. M an inifòm wi. M pa ka di. Non, sou komisarya w ap pale la, Ti Lapli debake ladan, li di nèg yo, ban m di nou gen madanm. Pa sou Ti Lapli a. Ti Lapli a se sou rezo sosyo. M wè yon foto yo voye men m pa konn si e li menm. Li di e polisye k la yo, mesye nou gen madanm nou gen pitit, kite la, ale. Ok. Tande, yè m tande yo dezame nèg yo anlè a, men wè si yo dezame nèg yo, yo byen fèt dezame. E pa si non, oh oh, e mwen k di e pa si non. Tande m Dòk, paske nèg yo, nèg yo twò mechan. Ou konn sa k fè m di w nèg yo mechan? Si w se polisye, si w di w ap fè lapolis, ou di w ap fè lapolis. M pa gen pwoblèm menm lè fòs nou li minim. Men si n ap fè yon relèv, nou parèt nan komisarya. E komisarya, menm polisye k anndan l yo, nou vin leve yo a, nèg yo se nan twou yo y ap, se nan twou y ap gade nou, anvan pou yo resi sòti. Tèlman yo pè. Pè kou sourit. M konn nan sipèvizyon avèk yon ansyen responsab ki rele Philidor. E misye ki te dènye responsab mwen Pòtay Leyogàn. Philidor misye rele. M konn nan machin nan Terios avè l, nou 2 a, sa se nèg ki kwè nan mwen, li konnen m ka batay, e l wè batay mwen deja. M a yon M4 nan men m, yon responsab ap kondwi yon machin. Èske m ka goumen avèk tout nèg sa yo? Sa m pral ka fè la? E machin nan pran bal deja? Chèz m chita a, kousen m nan pran 2 bal nan do, nan do, nan do, pa dèyè tèt mwen, pandan m gentan desann machin nan. Ah monchè, nèg yo mechan. Men ou pa ka parèt tou pou polisye, tout kou la yon komisarya, ou wè nèg a zam, omwen mande konkou. Fò m konnen. Polisye yo pa responsab, se chèf ki nan dlo, ki nan dlo dous yo. Trè byen. Se yo menm ki responsab. Gwo chèf yo. Trè byen. Kòman y ap mare ak kòd devan, devan, men devan. Trè byen. Men devan yo. Pandan w pale de sou komisarya Pòtay Leyogàn nan, e depi lendi swa, kòm te gen kanaval, m pa ka anonse anyen. E avan bagay Gran Ravin nan fèt la, m te kab gentan anonse l, men ban m anonse sa non. E genyen e nèg Vilaj de Dye yo, e towo k rele Izo a la, l gon kòmand ki plase la, l ap tann yo pot materyèl yo ba yo. E entansyon nèg yo, nan dènye plan k gen la, se pran komisarya Pòta Leyogàn nan. Se pran komisarya Pòta Leyogàn nan. Gen plan depi sou lè Anèl tiye Adli. Sa se pitit Anèl ki mouri an, m te konn wè l anndan Teyat Nasyonal. Paske pwen fiks lan, se te devan teyat. Men lè l fè midi, nou antre anndan n al manje, men piti a nou. Non, men Adli se te chèf sekirite Teyat Nasyonal. Wi, misye te chèf sekirite teyat la. Kounye a la, akoz ke misye anndan, sa vle di m konn wè avè l, m konn wè avè l, men piti a toujou avè l e piti a fè tout bagay pou li. Kounye a mwen menm m tou itilize piti a, nou menm nan pwen fiks lan, nou itilize misye pou n fè misye al achte manje pou nou. Epi malerezman frè m, misye mouri ansanm avèk Adli. Men Adli, kòm m te di w sa talè a, depi yon nèg ou pa chèf, w ap itilize zam, mwen menm, m konsidere w kòm gang. Men Adli, plizyè arestasyon m fè anndan vilaj la, Adli kòm e defen an, M pa pral pale twòp de li, men e misye k fè nou fè tout arestasyon anndan an. Mwen m se youn nan moun ki plis al nan arestasyon anndan Vilaj de Dye. Mwen antre nan vilaj, nou de sèl nou k antre nan vilaj la. Kounye a nou pa kapab ankò. Sa pa ka fèt, enposib. Nou pa kapab paske nèg Gran Ravin desann, lapolis pa pran responsablite.